Bonjour ou bonsoir avèk tout sitwayen ayisyen ki ap gade videyo sa, sa depan de lè w ap gade mwen. Mwen salye ou, non pa mwen se Cherichel. Kote m fè kout videyo sa apremidi a pou m kapab montre nou kòman nou kapab retire kòb nan Crowd1. De kestyon kote lòske yon moun ap pwomote yon biznis, w ap pale yon moun de yon biznis, yo toujou poze, se kòman yo kapab retire kòb yo lòske yo gen kòb nan biznis lan. Yon lòt kestyon ke yo renmen poze ankò sitou anpil moun poze nan Crowd1, si m pa ka antre lòt moun sou link mwen, èske m ap ka fè kòb? M ta renmen reponn kesyon sa avan. Yon moun ki antre nan Crowd1, wi w ap ka fè kòb menm si ou pa antre lòt moun. Men w ap fè ti kòb. Si n ap gade la, n ap wè sa ki make dwa de pwopriyetè yo. E lòske yon moun antre nan Crowd1, ou gen dwa avèk e kòb sa. Pa egzanp la, n ap wè anlè a ki se 657 ewo, n ap la ki se 751. Sa se yon dwa de pwopriyetè ke konpani an li menm li bay a chak afilye li ki achte yon package. Kèlkeswa ou achte package 99 ewo, ou achte package titanium, ou gen dwa avèk pwopriyetè sa yo. Sa yo, pi devan kote konpayi a pral mete yon platfòm menm jan avèk Bitcoin, menm jan avèk ETH, sa vle di ou pral gen posibilite pou chanje dwa de pwopriyetè sa yo an kòb. Men n ap ale nan kòman nou kab retire kòb. N ap wè nan pati anlè a la, nou genyen solde du compte, sa di se kòb sa li menm nou kapab cash out. Alright? Nou kapab retire l mete sou kont nou. Kòb nou wè ki nan bonis potansyèl la, sa se yon kòb konpayi a li menm yo evalye apati de sa ou gen nan ekip ou, apati de pwen ou genyen, ou kapab fè kòb sa. Men kòb sa, avan li ale nan balans ki anlè a, y ap retire 20% ladan, yo achte owner right pou ou, oubyen dwa de pwopriyetè yo. Yo kapab ogmante. Dwa de pwopriyetè sa yo, ou pa retire yo lè ou vle, men w ap tann konpayi a lòske li menm li kapab pase lòd pou tout moun retire oubyen chanje dwa de pwopriyetè yo. Kòman nou kapab retire kòb? Nou kapab retire kòb plizyè fason, men youn nan fason ki pli senp, nou prale pou fason bank lan. E nou prale pou fason bank lan pou nou montre kòman nou kapab fè sa. E premyeman, sa n ap fè, nou prale nan pati ki make kont lan. Epi nou prale prelever à la banque. Prelever à la banque, oubyen gen franse k ap di nou retirer à la banque. Ok? La, li ban mwen kantite mwen genyen an. Mwen gen 301.60 ewo. Men minimòm pou moun retire e pou pase kòb pa labank oubyen pou retire pa labank se 100 ewo. Si w ap retire pa Bitcoin tou, ou kapab retire apati de 20 ewo. La kisa yo di m fè? Yo di pou m mete non mwen. Pou m mete non mwen. Ya. Mete l trè rapid. Ok. Ya. Epi an pati anba, yo mande pou nou ka met non bank lan. Non bank pa m nan se Banco Estado. Banco Estado. Epi yo mande m adrès bank lan. Adrès bank pa m nan se Paseo Independencia. Independencia. Epi nimewo a se 666. Epi Rancagua. Rancagua. Ya. Epi la m ap mete nimewo kont lan. Nimewo kont yo, anpil moun gen pwoblèm avèk sa. Nimewo kont lan se, pa egzanp, moun ki gen cuenta RUT yo, nimewo kont lan se menm nimewo RUT la, epi sèlman w ap retire guion nan ladan, dènye chif la. Ok? Se trè fasil. Nan mete li, pa egzanp, se 25 940 801. La li gen yon 6 dèyè, m pa t mete 6 la. La ou mande nou nimewo BIC oubyen SWIFT. Chak bank yo gen yon nimewo SWIFT. Pa egzanp, Banco Estado gen yonn, e Banco de Chile gen yonn, e Ripley gen yonn, sa vle di chak bank genyen nimewo SWIFT pèsonèl a yo menm. Men pou Banco Estado a, se BE CH L CH CL R M. Ya. Epi, lòske m fin mete tout done sa yo, mwen verifye l, epi mwen voye l al. Mwen fè retrè. Ya. Ou wè sa yo di m anlè a? Yo di m retrè a li menm, li fèt. Si m ap swiv anba a, yo ban mwen tout done ke sa m fè a. Men ni, yo di m, Riche Richel, Banco Estado, men adrès la, nimewo kont lan, epi nimewo SWIFT la, montan ke m retire a se 100 ewo, dat m retire la se 19, epi li an atant jiskaske bank lan li menm li verifye tout done epi pou yo kapab delivre kòb sa sou kont mwen. Mwen te kwè tout moun konprann, se yon bagay ki trè senp. Ya, se yon bagay ki trè senp. E jis pou nou kab konnen kòman pou nou retire kòb sou kont nou. Mèsi a nou tout. Ke Bondye kapab beni nou.